Shabba ta deja prè pou l rejwenn la fòmasyon Djakout Number One. Epi dosye D-Perfect ki pa toujou gen anpil sansasyon nan dosye sa. Kounya se fanatik yo k ap reyaji. Nou konnen Blondedy foure pye nan dosye a pa rapò avèk OB ki te fè yon entèvansyon. Blondedy ta pral bay repons, e OB ta pral reponn, Blondedy pral bay repons ankò. E pa la swit, D-Perfect ta pral fè sòti yon, ta pral fè yon pòs pou l di ke pou moun k ap akize madanm li kòmkwa se Blondedy ki ta fè l kite ekip, pa gen bagay konsa ditou, pa gen bagay konsa, donk sispann akize madanm li. Okontrè, madanm li rete yon sipòtè pou ekip, ekip se fanmi li, ekip se afè pa l, donk pa gen bagay konsa. Ebyen, se konsa, jiska prezan dosye D-Perfect ekip la, li fini, e se ofisyèl, madam, mesye, e D-Perfect, li pa fè pati de la fòmasyon ekip. Ebyen, gen anpil enfòmasyon k ap fè konprann Shabba ta deja prè pou l rejwenn la fòmasyon Djakout Number One. Ebyen, selon Lewa Woodnav, Lewa Atann Alèz, se pa vre, Shabba p ap tounen nan ekip, Shabba, alò Shabba p ap tounen nan Djakout Number One, Shabba ap konsantre l sou ekip. Nan moman n ap pale la, ebyen, ekip ap chache 2 lòt chantè pou ki ranplase Steeve Khé avèk D-Perfect.